Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a, nou pral pale, fè yon ti pale de mindset. Ok, videyo jodi a. E nou pral pale de sik de la richès. Alò, e sa k fè nou ap fè yon ti pale de sijè sa, se pa bliye youn nan objektif chèn sa, se pale de mindset nou, pou nou chanje mantalite nou pa rapò avèk richès, pa rapò avèk lajan, kòman lajan sikile e kòman nou kapab e wè lajan yon lòt fason, kòman nou kapab wè richès yon lòt fason, e pou nou kapab avanse. Paske e sa enpòtan anpil pou avansman yon sosyete. Alò nou pa fè anpil pale nan videyo sa. Nou pral gade yon imaj ansanm pou nou kapab eksplike pi byen kisa richès sa ye. E pou nou kapab tou aprann renmen lè yon moun ap fè pwogrè, pou nou kapab tou ankouraje yon moun fè pwogrè, pou nou kapab ankouraje yon moun k ap avanse nan antrepriz li, kèlkeswa tip dantrepriz ke l ap fè, pou nou ankouraje moun nan. Paske kisa lè w ankouraje moun nan avanse nan biznis li, nan antrepriz li, li vin bon pou ou tou. Ann pran egzanp yon pwofesyonèl. Yon pwofesyonèl, si tout moun nèt t ap travay, li t ap pi bon pou yon pwofesyonèl. Pou ki rezon? Paske pwofesyonèl la, kisa l bezwen pou l fè kòb? Se moun ki gen kapasite pou peye li pou vin travay pou li. Men si tout moun ap travay, li pi bon pou pwofesyonèl la. Poukisa? Paske pwofesyonèl la ap fè plis kòb. Kèlkeswa pwofesyonèl la. Men se sa k fè nou pral fè yon pale de sik de la richès. Sik richès la. E richès la se yon sik. Lè ou konprann li nan fòm yon sik, w ap wè enpòtans pou nou youn ankouraje lòt fè pwogrè avanse. Paske nan lespri nou menm Ayisyen, yo te leve nou yon fason, yo te vle fè nou santi si vwazen bò kote nou an ap travay li milyonè, sa ap fè nou pòv nou menm. Men se manti. Se manti. Se yon stipidite ke l ye. Ok? Si vwazen nou an milyonè, se ke nou menm n ap pòv. Se manti l ye. Dayè, yon moun ki milyonè, ki gen bon lajan, ki gen bon richès konsa, lò ou se milyonè, ou fè yon lòt, ou bay yon lòt mwayen pou l kapab travay, ou vin miltimilyonè. E pandan w miltimilyonè, ou kontinye ap fè lòt travay, w ap vin kreye milyonè. Epi ou menm, pandan w ap kreye milyonè, w ap vin milyadè. Epi w ap kontinye kreye, kreye, kreye richès. Montre moun mwayen pou yo fè lajan, w ap kreye miltimilyonè, epi ou menm ou kite ap milyadè, w ap miltimilyadè, ensi de swit. Sa konsa sik richès la ye. Kisa nou vle di pa la? Ann di ke yon moun ki gen yon biznis, biznis sa a, li, pou l te kòmanse biznis sa a avèk yon 100 000 dola. Li kòmanse biznis sa a a yon 100 000 dola. Avèk pwojè a, biznis sa a ke l te gen, pwojè antrepriz sa a. Aprè 5, 10 an, se pa 100 000 dola l brase ankò. Men pandan l p ap brase 100 000 dola ankò a, lè l te gen 100 000 dola l te fè antrepriz la, admèton l te gen senk moun ke l te pran kòm anplwaye. Senk moun sa yo, se kòb y ap fè tou. Kounye a, lè biznis li an aprè 5 an, li vin gen yon kapital de 500 000 dola. Se senk fwa senk moun m ap pran kòm anplwaye, wi. E konsa richès la travay. Ok, moun sa vin gen plis kòb, men li vin anplwaye plis moun. Epi yo si anplwaye yo, petèt yo vin gen yon ogmantasyon de salè. Pafwa gen vin menm chanje de pòs, yo vin pran yon pi gwo pòs, ensi de swit. Se sa richès la ye, se sa kreyasyon richès la ye. Ok, kreyasyon richès, se kreyasyon danplwa, se, kòman nou di sa? Se kreyasyon dantrepriz. Epi, se yon sosyete k ap viv nan, k ap sòti ap viv nan pwogrè, se yon sosyete ki pral avanse, k ap pran chemen devlopman. Ok? Ann pran egzanp yon moun k ap travay. Yon moun k ap travay. Lè tout moun ap travay, lè tout moun ap travay, moun ki se pwofesyonèl yo, yo fè plis kòb. Pase moun sa yo, lè y ap travay, ki sa k pase? Yo, y ap bezwen konstwi. Genyen ladan yo k ap bezwen kreye antrepriz. Ok? Genyen ladan yo tou, kèlkeswa e bagay la, bon, gen moun k ap travay, k ap bezwen update yo nan matyè de konesans. Kounye a, ou menm ki pwofesyonèl nan sistèm edikatif, kisa w fè? Se kreye lekòl, kreye enstitisyon. Epi, se konsa sik la ap kòmanse, l ap kòmanse. Epi kounye a la, lè ou menm pwofesyonèl sa, w ap pwofite de moun sa yo k ap travay la, paske yo genyen pou yo depanse e pou yo envesti. Ou menm pwofesyonèl la, w benefisye. Ou menm pwofesyonèl la tou, lè w ap bay sèvis la, w bezwen achte de materyèl e de materyo. W ap bezwen achte de sèvis tou. Kounye a, moun ki gen biznis deja yo, kounye a, yo va fè plis kòb. Moun ki gen antrepriz deja yo va fè plis kòb. Paske w ap bezwen achte sèvis nan men yo, menm lè de pwofesyonèl, w ap bezwen achte materyo e materyèl nan men yo. Kounye a la, biznis sa yo, yo menm k ap fè plis kòb la, yo pral bezwen agrandi sèvis yo oubyen e kote pou yo bay plis pwodui. Kounye a yo pral bezwen plis anplwaye e plis moun pral jwenn plis travay. Kounye a la, ou pral jwenn plis travay. Kisa k pral genyen ankò? Pa pral plis travay. Kounye a la, moun sa yo menm ki jwenn plis travay la, yo pral kreye dòt aktivite. Epi pral gen plis moun k ap travay, e plis moun pral travay, pral gen fè ke pwofesyonèl, plis pwofesyonèl pral jwenn plis travay, epi sik la ap kontinye konsa. Se sa, wi, sik richès la ye. Oke, se konsa nou kapab wè sik richès la. Sa vle di fòk nou pa dekouraje, fòk nou evite gen jalouzi. Paske nou, ou konn sa k rèd la, tout nasyon, w ap jwenn moun w ap jwenn moun nan tout nasyon gen jalouzi. Men nou wè malerezman nou gen yon kilti de jalouzi. Gen diferans avèk yon nasyon, w ap jwenn kèk grenn moun ki jalou, avèk yon, lè w rive yon kote ou wè yon kilti de jalouzi k ap devlope. Poukisa? Nou eritye sa depi nan kolonizasyon, paske fransè yo menm, se kilti yo. Se moun ki plis li, moun ki plis li e ki tande de gran konferansye. E w ap wè an Frans, yo plenyen pou sa anpil, paske fransè se yon nasyon jalou anpil. Se la, wi, ou konprann. E moun k ap fè foli pou pale fransè, yo, pou yo tou al viv an Frans. Oke? W ap wè, se pa sèlman nou menm ki viktim de mantalite sa a de fransè yo, w ap jwenn Afriken frankofòn yo viktim de sa tou. Tout Afriken frankofòn yo gen menm mantalite avèk nou. Men w ap wè Afriken anglofòn, Afriken ki pa pale fransè yo, w ap wè yo reflechi diferan pa rapò avèk lòt sa k pale fransè menm jan avèk nou yo. Se pa menm mindset la. Piske mindset fransè a li menm, se yon mindset kote ke depi yon moun gen lajan, moun sa a, se nan salte l fè lajan. Depi yon moun gen lajan, l pa ka bon. Se mindset fransè a, e se li nou erite. Se li Afriken frankofòn yo erite tou. Oke, moun ki li anpil yo, oke, sou devlopman pèsonèl, sou antreprenarya, w ap wè anpil plenyen ki genyen nan mond frankofòn nan pou bagay sa a. Oke? Paske gon jalouzi. E sa vin fè ke nou menm lè nou ap reflechi, depi yon moun bò kote nou gen biznis, li gen kòb, alò nou, bon, nou toujou di sa, nou tout lè gen eksepsyon, nou konnen kòman lajan fèt. Anpil nan Ayisyen, sitou. E nou tout konnen, anpil Ayisyen ki fè lajan yo sal. Dayè yo piblik, tout moun konnen yo piblik. E nan kisa yo ye? Oke? Men, nou pa ka pran l pou n jeneralize bagay yo, pou tout moun ki gen kòb bò kote nou k ap fè pwogram, pou n konnen se yon lajan sal li ye. Fòk nou retire mantalite sa yo. Dayè, sitou nou menm jenès la, nou egzòte nou, nou menm sou chèn sa a. Nou egzòte nou. Itilize entènèt, itilize rezo yo, itilize telefòn nou, tablèt nou, òdinatè nou, kèlkeswa tip de konpyoutè ke nou genyen. Itilize yo pou nou kapab devlope tèt nou, pou nou chèche kòman pou nou kapab devlope tèt nou, pou nou wè, e pou nou retire mindset sa a, pou nou wè si n ap kouri dèyè mantalite sa a ke nou genyen an. E lè sa a, n ap gen yon lòt peyi, n ap kite yon lòt eritaj pou jenerasyon k ap vin apre nou yo. Èske nou konprann? Oke? Èske nou konprann? Alò nou pale ak jenès la. Paske jenès la gen plis efò pou l fè, men sa pa vle di tout moun pa konsène, tout moun konsène, nou tout konsène. Paske nou gen yon peyi pou nou tout met men nan men pou nou sove, pou nou prezève eritaj zansèt nou yo, e pou nou travay pou nou kite plis bagay pou jenerasyon k ap vin apre yo. Fòk nou reflechi kòman. Paske nou gen yon vi kominotè, nou menm Ayisyen. Nou ka fè plis ke sa yo vle fè n santi a. Oke? Paske pou w wè kòman Ayisyen viv, te gon vi kominotè, se lè w rive nan yon peyi kote w wè ou rete nan yon kay, anndan kay, kòmsi w fèmen nan kay la. Ou wè lè sa w ap wè gou, w ap wè vi, w ap wè enpòtans vi kominotè ke nou menm nou genyen nou menm ann Ayiti. Oke? Vi kominotè sa. Nou gen yon vi kominotè. Anben, ann pran l, ann travay sou tout fòm avèk li. Oke? Ann nou travay. Oke? Ann nou sispann fè show business. Hey, mwen menm, m renmen mizik frè paran yo. Ann nou sispann fè show business. E sa k fè sou chèn sa a, e nou kapab fè, nou kapab vire tounen mansyone gwoup mizikal sa a. Oke? Ann nou sispann fè show business. Ann nou fè biznis pou nou ede kominote nou avanse. Paske le pli souvan, nan tan ke nou pran pou n ap detwi yon lòt, tan sa a nou te gen dwa ede sosyete a pwogrese pito. Yon lòt k ap fè efò, letan w ap kritike l, letan ke w pran ak bouch ou, bouch ou sèlman se zam pou detwi l. E lòt tan pou pran ke w ap eseye detwi lòt la k ap fè efò, wè tan sa a si w te pran l pou te eksplwate tan sa a pou w te fè tèt ou avanse, lòt la pandan l ap fè efò, nou tout w ap fè efò nan lòt pwent, nou kontre men nan men, nou konnen men anpil chay pa lou. Epi, nou mete nan tèt nou depi nou gen kliyan pa nou, entèl gen kliyan pa l, depi entèl gen kliyan, nou pa ka avanse. Se manti li ye. Bagay la se yon kesyon de konpetisyon. E kèlkeswa moun ki konnen kisa k biznis lan, ki konn sa k antrepriz la, l ap konnen okenn biznis, okenn antrepriz pa ka fè pwogrè a lon tèm san konpetisyon. Ok? Si w yon moun ki nan biznis, ki nan antrepriz, ki pè konpetisyon, kòm si w yon moun ki pa fèt pou biznis avèk antrepriz. Ok? Si w pè konpetisyon, ou pa fèt pou bagay sa yo non. Sa vle di fòk ou degaje w. Paske konpetisyon, kisa w aprann de konpetisyon? Ok? Ou aprann de konpetitè a. Konpetitè a, kisa l ye? Yon sèvis oubyen yon pwodui ke l ap vann. Se pa rapò avèk fay, avèk feblès, fòs ke l genyen ke ou menm ou pral adapte w, ou pral, kòman ka di sa, ou pral amelyore sèvis oubyen pwodui ke w ap vann nan. Ok? Se sa l ye. Konpetisyon an, li enpòtan, li endispansab nan biznis. Konpetisyon an fè w grandi. Konpetisyon an aleje kèk travay ke w te dwe fè, ou menm ke w pa bezwen fè ankò, paske nan konpetisyon an, lòt moun, nou kapab di ki se konpetitè a, li fè l pou ou. Gen kèk etid de mache, paske moun ki nan sistèm antreprenarya ap konprann sa m di a. Gen dè etid ke w tanzantan ke w bezwen fè, ke se swa o nivo maketing, ke se swa o nivo customer service oubyen sèvis kliyantèl, kèlkeswa domèn ki genyen nan kesyon biznis, pafwa, moun ki nan konpetisyon avèk ou a, antrepriz ki nan konpetisyon avèk ou yo, yo konn gentan fè travay la, kisa w bezwen fè ou menm? Gen de sistèm kote w kapab al verifye ou menm ou wè kote travay yo te fèt, epi ou etidye yo, epi pou wè kòman ou kapab avanse. Ok, travay la vin mwens nan men w, tach la vin mwen lou nan men w. Ok? Sa vle di, fòk nou konnen ke richès la, se an sik li fonksyone. Si w ap viv nan yon sosyete, ou wè se sèlman ou menm ki gen kòb, epi ou wè aprè 5, 10 an, se toujou menm jan, se sèlman ou menm k ap fè pwogrè, monchè, ou gon pwoblèm. Ou manke imanite, sa se 1. Non sèlman ou manke imanite, lè fini pou tèt pa w, fòk ou wè ke w gon pwoblèm. E lè sa tou, ou vin atire jalouzi. Ou vin atire jalouzi. Gen moun k ap di konsa, èske entèl te ban m kenbe pou li? E pa sa l ye. Richès atire richès. Lè w fè richès la travay, ou vin gen plis. Lè w gen mwayen nan men w, ou fè mwayen an travay, ou bay moun travay, ou vin atire plis. Ou vin fè moun renmen w nan kominote a, sa se 1. Paske ki moun ki pa renmen moun k ap fè byen nan kominote l? Ki moun ki pa renmen l? Se manti, ou pa tande yon moun k ap di konsa, oh wi, Ayiti pa gen moun k ap fè pwogrè bagay. Se vre, se vre, sa konn fèt, nou toujou di sa gen eksepsyon. Men an reyalite, lè se byen w ap fè kote ke, ann di ou rive nan yon katye oubyen nan yon komin, ann di ou rive nan yon zòn, ou mete yon antrepriz k ap bay 50 fanm, k ap bay 50 fanmi anplwa. 50 moun anplwa, se 50 fanmi, ann di l konsa. W ap bay 50 moun anplwa nan yon kominote, se 50 fanmi ou ede. 50 fanmi sa yo pa konn kiyès pou al ede avèk menm anplwa sa a, akoz de menm anplwa sa a. Ou panse lè yon vagabon, yon vagabòn ta soti pou bay biznis ou yon pwoblèm, 50 moun sa yo ke w bay, ou bay travay la, Ke yo pa t kanpe sou anyen. Avèk tout konsyans yo, yo pral kanpe gade biznis yo k ap kraze. An pa yon bagay serye. Amwen ke yo pa ta moun. Sòf si yo pa ta moun. Ok. Men si w wè, ou bay moun sa yo anplwa, ou jere yo menm jan ou dwe jere anplwaye. Ale, anpil fwa nou konn ap di konsa moun yo gen move kè, men fòk nou gade se pa moun gen move kè. Alò, paske anpil fwa olye nou bay moun yo travay pou nou, nou bay moun yo travay pou yo travay tanke moun, pou yo travay tankou moun, men nou eksplwate moun yo tankou esklav. Ok? Paske mwen menm, m se Ayisyen tou, m konnen reyalite a, m wè devan je m deja. Gen de Ayisyen ki pran moun pou travay avèk li, se kòmsi se yon esklav, yon wobo l genyen wi. Li pa respekte l, lè fini fatra moun l ap ba li a. Moun nan konn fè 2, 3 mwa avan l resi touche. E lè l touche a, l p ap touche tout kòb mwa l non. Lè konsa, ou pa ka met nan tèt ou pou w ap kritike yon moun, pou w ap joure moun non, paske fò ou wè ou mechan tou pou tèt pa w. Mechan tou. Ok? Alò, nou te vle fè ti pale sa a. Alò, nou wè imaj la, pou nou konprann kòman richès la fonksyone an sik. Ok? Lè nou kreye travay, nou gen plis kòb. Lè nou kreye travay, nou bay plis anplwa, lajan sikile, sikile, lajan ap tounen nan men nou ankò, e nou gen plis kòb, nou ap ogmante aktivite nou, biznis nou yo, epi ap fè kominote a avanse. E pa bliye tou, lè w pèmèt ke moun nan kominote a gen plis travay, ou vann plis tou, paske se biznis ou genyen, se moun ki gen kòb ki pou achte nan biznis ou an, ok? Pou vann, fòk gen moun ki gen kòb ki pou vin achte. Anben, kreye fason pou fè de moun gen kòb, ok? E sa nou t ap di nou. Ale, tchaw, yon lòt fwa. Hello, sa k ap fèt? Nou se Pwojeksyon Lakay Anm. Nou la pou n ede kominote ayisyèn nan, kèlkeswa nan dyaspora a oubyen ann Ayiti, pou nou kapab sove peyi n, pou jenerasyon pitit nou yo pa pale n mal, menm jan nou menm n ap pale kèk jenerasyon k pase yo mal. Pa bliye abone, like, kòmante, epi pataje videyo n yo pou plis referans. E aktive klòch notifikasyon an pou w ka ret konekte ak nou. Ann ale!